Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè ke nou ap gade videyo sa. Non pa m se Didier Pierre Louis, mwen se vis prezidan epi reyalizatè Cerveau d'Or. Donk nou gen yon mesaj ki vrèman enpòtan pou ou. Donk staff la, nan chita ke nou te genyen, nou deside pou nou agrandi ekip lan. Pou sa, n ap fè envitasyon a ou menm ki gen rèv pou vin yon aktè, yon aktris, ou menm ki ta renmen patisipe nan pwojè Cerveau d'Or yo, donk pòt la li ouvri pou ou. Pou sa, n ap envite w vin patisipe ansanm avèk nou nan casting ke nou ap òganize le 26 mars 2022 a 10 zè di maten nan lokal Institution Mixte Frères Cornet ki plase nan Onavil 20. Pou sa w ap bezwen sèlman 250 goud. Yon ti kòb tou piti. Sa pa kòb. Donk, se pa kòb ki ka anpeche w vini. N ap tann tout moun an foul, men akondisyon fòk ou se moun ki renmen sinema, ki konn enpòtans mouvman an. N ap tann ou. Pou moun ki abite Onavil yo ka pase enskri davans nan Passion Multiservice ki plase nan Onavil 18, Ruelle L'Union. Epi, oubyen tou ou kapab vin enskri nan menm jou an, li p ap pwoblèm. Donk, n ap tann tout moun, pa bliye randevou a 26 mas 2022 a 10 zè di maten nan lokal Institution Mixte Frères Cornet. Pa bliye randevou a, n ap tann tout moun. Vini an foul. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depann de lè ke w ap gade videyo sa. Non pa m se Angelin Chéry, ke nou tout konnen sou non Angel. Mwen vini la pou m pale nou de casting nan ke reyalizatè lan li menm, ki se Didier Pierre Louis, li te deja pale nou de li. Staff la nou te chita, nou panse pou nou kapab ogmante kantite aktè, aktris ki genyen nan gwoup la. E poutèt sa, nou reyalize, alò nou vle reyalize yon casting kote ke pou nou kapab rekrite de jèn aktè, aktris pou bon fonksyònman gwoup la. So, reyalizatè lan li te pale de 250 goud ke nou pran, alò n ap pran dizon nan men nou. M pa vle nou met nan tèt nou ke 250 goud sa se kòb ke nou pral fè sou ou. Non. Se jis kòmsi pou fè aranjman. Ok? Kisa ke l ye? Imedyatman ke ou renmen sinema, ou vle evolye ladan l, oubyen ou ta renmen kòmsi jwe ansanm avèk aktè, aktris Cerveau d'Or yo, ou menm ki gen rèv sa lontan, jodi a se moman pa w la. So, jis pase enskri, n ap tann ou. E vini an foul, si w kapab fè mesaj la pase, voye lòt moun vini, paske nou bezwen ogmante li. Ok, pou n kapab reyalize pi bèl pwojè ke nou genyen yo. Ok, n ap tann tout moun, tout moun, tout moun. Imedyatman ke w renmen sinema, jis n ap tann ou. Alò, pou plis enfòmasyon, w ap jis kontakte nou nan 47 55 12 06. 47 55 12 06, oubyen rele nou nan 44 60 94 13. 44 60 94 13. Ou ka ekri nou pa SMS, ou ka rele nou, e ou ka ekri nou sou WhatsApp tou. N ap jwenn ou. Kèlkeswa enfòmasyon ke ou bezwen, n ap ba ou li. E pa bliye, n ap jwenn tout lòt enfòmasyon yo nan deskripsyon videyo sa. N ap tann tout moun nan casting nan k ap fèt 26 mas 2022 a 10 è nan maten. Pa bliye lokal la se Institution Mixte Frères Cornet. Li nan Onavil 20. Ok? So, n ap tann ou. Tchaw! A la pwochèn!